Bijou, ou pa ka di m se revoke yo revoke w. Ou se yon patnè nan konpayi a. So ki pi gwo pwoblèm ou te ka genyen ke m pa ka konnen? Menm lè nèg yo ta revoke m, revoke aksyon m nan biwo a, sa se t ap yon ti pwoblèm. M ap pale w de yon gwo pwoblèm. Pwoblèm nan lou. E ki pwoblèm ki lou menm nan je w pa ka gade m nan Bicha? Ki pwoblèm ou gen ou pa ka esplike m? Nou achte kay ansanm, nou gen machin ansanm, nou gen asirans de vi ansanm, nou fè tout bagay ansanm. Apre 15 an maryaj, kounye a w gen yon pwoblèm pèsonèl m pa ka konnen? Bon, kòm m sonje pastè a te di nan legliz la, bagay yo se pou le meyè. E pou le pire, se sa l ta sipoze ye. E pou le pire. Enben bon, enben sa se yon pwoblèm le pire li ye. E ki pwoblèm le pire sa menm, Bicha? Kisa w fè? M konnen w toujou ap fè. Kisa w resi fè kounye a? W fè yon aksidan, w tiye yon moun? Tiye? Pwoblèm nan tèlman gwo, se ke m pa kwè w ka pote pwoblèm sa ke mwen. E ki pwoblèm mari m ka genyen m pa ka pote? M ap sipòte w depi lè w ap file m. W ap ban m pwoblèm. Bon.